il sa w ap gade la, li chanje koulè prèske chak jou e li pran koulè l vle. A chak moman, kèlkelanswa koulè ki egziste a, ebyen li pran l. E sa k pi rèd la, se pa yon sèl fwa non! E sa k pi bèl la, sa fè ri kanmenm, pou yon nèg pase yon ti moman seksyèl ak yon fanm nan il sa a, pou pi piti, w ap bezwen anviwon 15 a 17 mil dola vèt pou antre ak fanm ou vle a. Hehehehe Bon, ki koze sa a? Mesye, gen bèl bagay dan lemonn wi mesye! Hehehe Gen koze, gen mirak dan lemonn! Gade bagay mesye! An nou pa pèdi tan! Ann ale, m pral montre w bagay! Ann ale! Kòman vil sa a rele? Nan ki peyi? Ebyen, se detay sa yo mwen pote pou ou nan videyo sa a menm! Ann ale, pran chèz ou chita, m pral ba w detay yo. Pa bliye abòne non, ann ale. Il sa w ap gade la a, li rele Il de Bled. Li sitiye kò li nan peyi Sloveni. Se yon il ki trè trè etranj atravè transfòmasyon l yo, sitou avèk dlo ki antoure tè a ki ka chanje koulè otomatikman. Malgre tout sa nèg syantifik sa yo fè pou yo konprann fenomèn nan, men malerezman fenomèn sa a li pa soti sou latè. Donk, nèg yo poko ka fè pyès dekouvèt sou fenomèn chanje koulè sa a. Abitan ki abite nan vil sa yo, yo rele l il fenomenal. Paske, jodi a w ka leve, ou jwenn dlo a gen koulè wouj. Demen si Bondye vle, ou leve ou jwenn li gen koulè.